Paske lavi ap rele m fò m ale. Moun p ap drive diyite mwen. Chemen siksè lavi a fò m goute. Dèfwa lavi a ban m do. M ap fè rezistans pou moun pa ka danse. Kèt mesye! Nan kay la m santi m raz. E sa k pi dwòl la ankò, madanm nan di m kote alkòl pase pou m pa pase la. M p ap ka konsa non. Sèl moun ki ta pou mete m sou feeling mwen la, epi jodi a tou li menm li leve l al vibe yon lòt kote. Li kite m nan kay la pou kont mwen. Kèt! Hoo! M still raz man. Oh! Sa k pase? Kòman kay isit lan fè frèt konsa? Kòmsi Jakelo pa la? E pa frèt papa. E mon ti mizik pa genyen gwo jodi 31 desanm? Oh! Se pa nòmal sa. Bon m al gade si Jakelo pa nan kizin nan. Oh! Jack, sa k ap fèt la a? Apa a, m poze trankil plat menn. Vye 31 desanm menn. Kòman vye 31 desanm nan? Chòk, sa w gen w an chik chèk chòk konsa menn? Oh, jodi 31 desanm fòk m pran nouvo ane tou nèf, tou limen, bagay nèf. Pa di m ou pa pote anyen mwen non menn. Ah, pa fè sa, pa fè sa. Gen bagay? Gen bagay. M pral met lanmou pitit. Sa k pase? Vin jwenn ou oubyen? Non, non, mèt ret la, mèt ret la. Anben oke. M te pot bagay, m ap met bagay nan men w. Anben ki pa chalè m ap tann ou menm. Dakò. Degaje w. Oh! Vwala! Gad mwen se byen ke madanm nan li pa vle m bwè non men pa la l soti. N ap gentan pase ti sa yo yon bagay konsa. Dèyè do se nan Ginen. Mwen dèyè je, mwen ti kè. Alò? Gad mwen se ou wè ou menm mwen m pa ka viv san ou vre non. Anben fòk chita nou pou n ka bwè bagay yo. Non, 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 banm al dèyè vè a tann, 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 tann. Bagay de klas ankò wi. Nan madanm nan pa la m ap tou pwofite aprè. Madanm ou pap konn bagay sa. Li pap konn bagay sa yo. Sa k pral di l bagay sa yo tou. Se bouche m bwè. Men si gen malè l vin la tou kay la kraze ou konn sa. Li pap vini. Jan m wè l te pati tankou yon moun. Ah, poko ap antre menm. Poko ap antre? Oh, sante, sante. Oh! Bagay la wi menm. Humm. Se kounye a ou pa ka viv san mwen vre. Oh, mezanmi. M son mal nesesè pou ou. Ou wè ou menm, pa gen pase w vre non nan stil ou a menm. Pa ti raz m te raz la ankò non. Pa bezwen di m gwo jodi 31 desanm sa. Mezanmi m chita la e kòmsi m on kote pa gen moun k ap viv la menm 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 non. Kòm Bondye fè m te gen ti pa, on ti sante ankò. Waww! Bon anpil vre wi. Ah, ou konnen bon bagay, m pa pote vye bagay ba ou. Non, m konnen w, m konnen w menm. On bon rete yon bon. Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Ooh, bebe m fatige. Bon fredi deyò sa. Kote bebe? Oh, sa kay sa gen cho konsa? Kote bebe? Se pa ti fredi k gen deyò sa non. Ayayay. Kote bebe ye la? Sa kay la gen cho konsa mizik bagay. M konnen bebe te di m li pap fè bri. Oh, li pa jwèt non. Kòmsi m tande yon son kleren. Pa di m bebe se kleren l ta va bwè la? En en, ban m al gade. Ah, bagay malè. Te gentan di w sa. M ap pot bon bagay pou ou e baz. Oh, Fara, Fara, kòmsi m tande vwa Fara la. Kleren non, m pa kwè, bebe te di m li pa bwè kleren, m pa konprann, cheri. Sa k pase la? Kisa w te di? Sista, e pa vini w pa menm salye m. Men non, m pa ka nan salye w. M pa pale a mari m, m pa pale avè w, m pa ka nan salye w. Cheri te di m li pa bwè kleren ankò, oke? Li te pwomèt mwen li pa bwè ankò, men kounye a kisa n ap fè la? M pa pale avè w, m ap pale a mari m. Kisa w te di m bebe? M te gentan pale w, m te di w m pa nan afè nèg k ap bwè kleren. Depi se nèg k ap bwè kleren m pa ladan l. Ou te gentan di m ou p ap bwè. Men se kleren l ye cheri. Bon w vin la menm salye w pa salye etranje a Fara se bon moun li vin fè yon ti distraksyon avè m la. Men non, si m te bon moun se li k ap gate w pou mwen wi. Se li k ap gate w. Fara se bon moun epi li vin chita la avè w, l ap bwè kleren. Kisa m di w? Men non, non kite m pale a mari m madam, kite m pale a mari m. Kisa w te di m? Kisa w te pwomèt mwen? Sa son mank respè li ye, m ap bwè ti bagay la. M te kwè m di w kleren se èdmi w li ye, m pa dakò w bwè kleren. Ou ta sipoze chita pou w Chita wi. Tande sa l di Fara, ou pa tande sa l di men. Kòman? M pa konprann. Oh kleren se ènmi. Wi kleren se ènmi w li ye. Kòman ènmi? Anben ok cheri, m pa gen pwoblèm kleren se ènmi, men pa bliye Bondye nan syèl la di konsa, m pa ka dezobeyi w, e m p ap dezobeyi Bondye nan syèl la. Paske Bondye nan syèl la di konsa ou dwe renmen pwochen w menm jan w renmen pwòp tèt ou. Kleren an ka ènmi m men fò m renmen l. Ah bon? Yeah. Ah bon?